Rive m ye la. Ah, nèg sa yo pa nan rans non, nèg sa yo pa trip. Nenpòt jan w parèt, nenpòt jan w rive, y ap pran w, y ap rache w. Bon, m ta konseye nenpòt moun ki ta gen ide, ta fè Kanapevè, jis pou yo ta retire panse sa nan tèt yo, pou yo ta retire ide sa. Men, m panse, vrèman, nou nan yon sitiyasyon ki pa bon, men, pito n pran yon lòt chemen. Kanapevè, retire panse sa yo nan tèt nou. Tanpri silvouplè frè m. Tcha, èske w ka di nou nan ki baz ou te ye, zanmi? M pa t nan baz non, bòs la. Ou pa t nan baz. Bon, n jwenn anpil resous sou telefòn ou, di e bandi w te ye. Nou jwenn anpil kontak ki e pil bandi sou telefòn ou pa t nan, ou pa t nan. Zanmi, zanmi èske w ka mennen nou nan kote baz, kote baz ou te ye a ye? Oh, mwen menm ki pou mennen w kote baz te ye. Si w bezwen konn kot baz la ye, w ap chache konn kot baz la ye. Oh, m pa konprann ou menn. Kòman w ap pale a chèf la? M pa okenn jan m ap pale ansanm avè w. Sa w tande m di w la e klè. Kisa w ta vle lajistis fè nan ka sa pou ou? Sa lajistis pral fè pou mwen? E pou nou ranje peyi a. Pou nou ranje peyi a, nou menm ankò, nou menm ankò nou met moun. Pou nou ranje peyi a, e nou menm ki mete w kote w ye a? Nou menm ankò nou met moun bandi, apre sa n ap vin poze moun kesyon yon pakèt bagay. Ou pran pòz ou pa konn anyen. Nou menm ki nan polis la, nou gang pase moun ki deyò yo. Di nou non, konbyen moun ou touye deja? Ah, bon sa m pa ka reponn ou kesyon sa. Yo te fè m konnen gon polisye ki te mouri nan baz ou a, anba pi ba baz ou a. Èske w te ladan l tou? Ou wè kòman nou ye? Ou konnen gon polisye ki te mouri pi ba baz la, epi mwen w ap vin mande kibò baz la ye. E kòmandan, note pou misye wi, note pou misye wi. Talè w pral pale wi, talè w pral pale. M pral pale. M pa gen anyen k ap fè m pè. Paske fò w mennen, fò ou pral sèvi nou toutè pou mennen nou nan baz kote w ye a. Mwen menm, mwen ki sèvi nou toutè ki fè nou kenbe m, nou mare m la pa vre? Menm menm. Konbyen moun ou touye deja? Ou repoze m kesyon ankò, konbyen moun ou touye? M di w m pa ka reponn ou kesyon sa a kòmandan, m pa ka reponn ou l. E polisye ki te mouri an, kòman l te fè mouri? Mwen e polisye parèy ou li ye. E polisye parèy ou li ye, mande polisye a kòman l te fè mouri. Nou menm polisye nou gon mòd frekan. Nou gon mòd frekan, depi nou pran, depi e polis nou ye, nou ka nan madanm moun jan nou vle fè sa nou vle, bagay yo pa konsa. Sa vle di ou vle fè m konnen la chèf ki te mouri an nan madanm moun li mouri? M pa di sa non. Ou wè nou kenbe m la, se swa nou mete m nan prizon oubyen nou lage m. Konprann? Se swa nou mete m nan prizon oubyen nou lage m. Si yo lage w, w t ap merite lage a? Toutan peyi a e jan, toutan peyi a e jan li ye a la konsa nou fèk kare.